Ebyen, nou pral wè, piske pitit gason Bondye yo pral rantre e an poupale e fòme yon fanmi avèk pitit fi lèzòm, ebyen, kisa nou wè? Nou wè pitit fi lèzòm se desandans Kayen, ebyen, nou wè pitit gason Bondye ki se desandans Sèt. Ebyen, piske Bondye pa vle pou sa te kontinye konsa, ebyen, Bondye pral di lòm dwe fèt pou yo dire 120 an. Ebyen, nou wè 120 an sa a, de manyè senbolik, e nou pral esplike w kisa sa vle di, e nou pral jwenn pli devan Noye. Noye ki se yon òm ki jis devan zye Bondye, ebyen, li pral fè 120 an l ap preche levanjil sou zafè delij la, nou pral wè sèlman se 8 moun ki rive sove. Chif 8 sa, nou pral demontre w li, e paske nou konnen byen, 7 se chif de la pèfeksyon, plis 1, nou pral demontre w e ki vle di rekòmanse, kòmansman, jan l di nan Berechit, e nou pral eksplike w tout bagay sa yo olon nou genyen pou nou pale de tèm sa, kisa chif 8 la vle di, e nou pral eksplike w tou poukisa nan lach la, e nou wè, e Noye san avèk fanmi l se anwo yo te ye, nou wè animal yo se te anba yo te ye, e daprè Labib, kisa sa vle di, ki revelasyon k kache dèyè l, pou aprann avèk nou, e sou e platfòm chèn YouTube sa a ki se Konesans sou Pawòl Bondye, e KPB Info. Ebyen se konsa n ap avanse. Vrèman nou pral wè nan delij sa a kòman se 8 grenn moun ki pral rive sove aprè delij la. Nou pral wè Noye ki pral plante yon pyebwa ki rele viy ou ki rele e ki pral transfòme pli devan aprè rekòlt. Nou wè Noye pral fè diven, nou pral wè Noye ki pral bwè diven, ki pral genyen pou l sou, pou l iv, nou pral wè yon pitit li pral rive e fwole, ki pral rive dezobeyi, pral rive elwanye e prezans Noye pou l al viv yon lòt kote, jan sa te pase nan jaden Edenn, nou sonje, e Adan avèk Èv te oblije ale lwen Bondye, e men Bondye pa konpasyon, pa mizerikòd li, nou sonje, li ta pral pran yon ti mouton, e mouton sa nou pral di w kisa l ye senbolikman, kisa l pral reprezante sou lakwa, e pou l fè e tinik pou l fè rad mete sou mesye dam yo, ebyen, nou pral wè pli devan, Jezi Kris kòm le lion de la tribu de Juda, nou pral wè fanm ki te malad la pral touche e rad manto Jezi Kris kòm sa dwa pou yo avanse e pa lafwa touche manto Jezi Kris la.